Depi m maten m ap rele Don nan m pa ka jwenn li. M pral lakay li, m pral konn sa l ap regle jodi a ki fè m pa ka jwenn li. Don nan konn mete m san souf, rele m maten, rele m a midi. Oh, m ap rele l depi m maten l ap refize apèl mwen. M pral konn sa k ap pase. Cheri! Wi baby m ap vini. Ou ka pòt Don fèmen? Sa k pase? Nan kisa m pran la? Don? Oh, bonswa. A pa ede ou, cheri. Kòman w pase jounen an? Ah, nou la wi. Kòman tout bagay te ye pou ou? Anfòm wi. M te anvi wè w wi. Manti, paske depi m maten m ap rele w sou telefòn, w ap refize apèl mwen. Pa fòt mwen non cheri. Sa k pase? Pandan tout jounen an m yon ti jan okipe. Depi kilè? Pa fòt mwen, èske m konn fè w sa deja? Kote sa m mande w depi kilè? Ban m di w cheri. M yon ti jan prese la. Voye rad m sot met sou mwen la pou m al wè manman m. Paske depi maten m pa wè manman m. Anben al wè manman w nan. M ap antre anndan m pral fè kouche m ap tann ou. Non cheri bon m pral pati ou oblije e pa lakay mwen w te vini. Oh oh bon bon. Si w vin lakay mwen m pral pati ou oblije ale wi. Epi. Depi kilè w te konn refize m konsa a? Non men mete w alèz m pral wè manman m. Ou kwè lè m konn vini ou konn pa la, mwen ki ouvè pòt la, m sezi m wè m vin la jodi a pòt ou fèmen. Kote w konn kite kle a, m al gade m pa wè l. Men se nòmal wi, si m anndan pòt la oblije fèmen. Ou wè sa m di w la? Ah ben ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt al wè manman w epi tou mwen menm m ap fè w antre, m fè w kouche paske ou konnen. Ah cheri, ou mèt ale. Non, pa fè m sa non, ou fè m sispèk. Bebe, bon mèt ou mèt ale. Ou fè m, ah m di w fè m sispèk. Kòman sa cheri? Ou pa t konn moutre m atitid sa w ap ban m nan, ou pa t konn ban mwen yo. Ou mèt ale. Ale ki bò? M ap rele w, m ap vin, ok, m ap vin lakay ou. Ki lè m ap kouche don? Nou mèt ale lè w vini. Kisa m wè la? No, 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 no. Talè cheri, kote w ale, kote w ale? Bebe, ou wè dam sa? Se de vòlè ki t ap kouri dèyè. E pa sa, talè cheri. E pa cheri m tande w di la? Non. Se fason de pale. Se la k pral gen pale anpil. Se konsa m ye, bebe. Men, on sèl jodi a, Don, ka tout, on pakèt bagay m ap dekouvri lakay ou. Men, bebe, kite m eksplike w. Pandan 10 an. Kite m eksplike w. Wè, se de vòlè ki t ap kouri dèyè l, epi li vin parèt la, epi li di m sove l, epi. Nan de vòlè a, se youn. Non, cheri. M mete l anndan. Nan de vòlè a, se youn. Ou wè m tou bliye l anndan. E pandan m prale la, epi sòti m prale. M se youn nan vòlè a k t ap kouri dèyè w la. Men non, bebe, m te pale avè w deja, cheri. Sa w te di m, wi? M te di w konsa, se yon fi m ap eseye sove. An sa k fè w ap refize apèl mwen an? E fanm sa a? Kounye a e vòlè w ye? Sa w vle di vòlè? Sa pase si w di m de vòlè ap kouri dèyè l epi tou yo pran l. Ou se youn nan vòlè yo? Non, bebe, m pale avè w deja, cheri. Kote w konn nèg sa a? Ou menm, kote w konn nèg? M pa konprann. Kalme w, cheri, kalme w, kalme w, kalme w. Epi tou m ap pale devan pòt la, w ap sòti. Kalme w, baby, kalme w. Pa manyen m, tande! Pa manyen m! Sa k pase? Kalme w, cheri, kalme w, m ap jere sa, cheri. Gen dlo la? Ban m bwè yon ti dlo.